Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Dòt Wenks, ki antre nan kay la pou jodi, madi 19 novanm 2024 la, ki pot boul kraze bank pou ou, pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi, zanmi, ankò yon fwa, m swete nou bon kouraj, paske nou konnen nan jwèt sa nou ye a. Pe enpòt jan sa te ka ye a, fòk nou chèche yon jan pou nou reprann fòs nou. Paske fason bòlèt la kanpe a la, li pa ban nou okazyon pou nou fè sa nou vle fè non. Men maten an la, m pral gade pou m wè, e m pral jwe yon lòt fason. Paske m gade, m gen grenn boul, yo pa tonbe, ou fè rèv, ou fè analiz, anyen pa pati. Enben m vin ak yon nouvo analiz maten an la. M pral plis fokis pou m wè si m te ka travay sou pwent, paske m konstate lè m pran pwent, li trè difisil pou yonn pa tonbe. Enben, pwent lan gen 10 boul, men m ap fè yon travay, m ap fè yon travay ki nòb pou m jwenn 4 nan yo, pou si toutfwa gen 2 nan pwent lan k ap tonbe, gen 3 nan pwent lan k ap tonbe, pou si sa k ap tonbe a se li nou jwenn. Ou konprann non? Epi nou menm tou, ki te konn jwe nenpòt jan, n ap pran 4 boul sa yo, n ap fè maryaj, fè loto 4, yon fason, si gen 2 k tonbe pou nou fè yon bèl kòb. Eben, maten an la fanmi m, e boul pwent nou pral travay avè l, ki se pwent 9 a, se jodi a 19, n ap travay ak pwent 9. Sa vle di lè nou di w pwent 9 la, ou pral wè 4 grenn boul sa yo ki nou pral prezante w la, ap gen 9 nan yo. Eben, e premye grenn boul nou gen maten la ki pa lòt ke 29, 29 92, e jodi a 19, jodi a 19, e pa neglije pran 29 92. Dezyèm grenn boul nou gen ki se 39, 39 93, menm si w wè yè swa l soti. Bon, pa neglije l, paske imajine w semèn nan la se sèl 39 k ap bay. Ou gade 39 te soti la lòtrejou, li retounen monte ankò, ebyen maten an la, mete l nan fich ou, mete l nan fich ou, e 19, e jodi a 19 novanm, ou pran 29 39, ou konprann non? E menm fanmi 39 lan. Ebyen, ou enkyete la fanmi, m gon sèl bagay nou mande w, si toutfwa w bliye, paske gen anpil moun k ap gade videyo a ki pa like, dèfwa se yo bliye, yo tèlman fokis sou sa m ap di a, fò se mwen pou ki ta pran leswen pou m pran koz, pou ke m di yo sa. Ebyen, like, abòne, pataje, se sèlman ou kapab sipòte nou pou m pote plis videyo. Ebyen, si yè ou te like, jodi a se tout mwayen pou mwen pou m fè tout sa m konnen pou m pote yon grenn boul, de grenn boul pou ou. Paske m konnen se gen moun se lèswa jwèt la ou gen pou yo fè yon ti kòb, pou yo reyalize yon pwojè. Enben, twazyèm grenn boul ke nou genyen nan pwent 9 la ki pa lòt ke 49, 49 94, pa neglije jwe l. Se trè bèl boul, maten an la fòk nou fè lòbèy, fòk nou fè koze, fòk nou fè lòbèy paske nou konnen. E nou menm sou chanèl sa, se sèl sa nou fè paske depi nou pa bingo, depi nou pa kraze bank, depi boul nou pa parèt, nou santi nou mal alèz. Paske nou pa fè videyo toujou pou fè videyo, men nou fè videyo pou pote yon bagay, pou pote yon solisyon. Paske se rèv nou sa. Konprann non, se rèv nou sa. Ebyen, apre 49 94, nou genyen nan pwent lan ki pa lòt ke 59 95. Si yon moun ka byen gade, ou ka di, ka toujou doute, men nou nan si nou yon lòt fason, paske chak bòlèt la gen faz li, chak moman, nou menm tou nou gen kalkil nou ka fè, chak moman. Konprann non, moman sa se moman nou, se pa pwent pou nou pase pou nou jwenn yon 2 lou, yon 3 lou. N ap fè l, paske mwen menm, e lontan m konn fè dega avèk metòd pwent mwen. Enben jodi a la, pran boul sa yo. Ou wè si jodi a la si m t ap lage, gon boul dat di jou m pa te ka pa bay ki se 0770 m t ap bay li. Men, m plis fokis sou pwent mwen,